Bonjou, bonswa la sosyete, depandamman de lè ak ki kote ou pral gade videyo sa. Nou kontan retwouve ou pou yon lòt videyo. Antretan, n ap di ou mèsi pou fidelite ou, n ap mande ou toujou rete konekte avèk Vwa Enterè Tomasik, rete konekte ak paj Maxime Ivoire, konsa ou kapab toujou jwenn videyo ke nou menm nou gen pou nou pataje pou ou. E si ou menm ou potko abòne avèk paj Maxime Ivo a, n ap mande ou al fè sa koulye a pou kapab rete konekte avèk nou, e a chak fwa nou lage yon videyo konsa ou menm ou kapab jwenn li. N ap mande ou lè w fin gade videyo sa, pa neglije pou mete ti pous ble a pou nou. Konsa ou kapab ankouraje nou e n ap kontinye travay pou nou pote enfòmasyon pou ou. Komin Lyankou, yon timoun ki deja gen 3 jou mòg e antere deja nan simetyè, ebyen yon gwoup misyonè ki soti nan vil Gonayiv ki t ale nan komin Lyankou te mande pou yo tere timoun lan nan kavo a e ba yo konsa yo te arive fè timoun sa li menm li te resisite. Donk, anpil moun ki te reyini nan simetyè Lyankou pou te asiste avèk aksyon sa, ebyen, yo te sezi wè kijan ke timoun nan li menm li te resisite, yon timoun ki deja mouri depi 3 jou mòg e plis antere nan simetyè. Sa pase jou vandredi ki te 12 novanm 2021 an. N ap envite ou swiv avèk atansyon sa k ap pase nan simityè Lyankou. Misye antre nan twou a la. Yo, gon moun ki antere kwòk mò a. Sa yo toujou di konsa ki k ap bouche mò a yo nan simityè a. Misye antre la, kounye a pran ti pitit la met deyò. Egzakteman se ti pitit la misye pral. Sa ap retire la a. Gade pou nou wè. Tèt chaje. Men y ap rale sèkèy la met deyò. Sèkèy la, y ap pran la. Ti piti. Si li pa leve la, mwen kontan. Si li pa leve. Li souke kò li. N ap raple w aprè desizyon jeneral Barbecue te pran yè pou te bay lese pase avèk gaz la, ebyen 92 kamyon sitèn te jwenn posiblite pou yo te kite Vare avèk 460 mil galon dizèl e 210 mil galon gazolin. E jodi samdi an, 140 kamyon sitèn kite tèminal la avèk 570 mil galon dizèl e 500 mil galon gazolin ki deja distribiye nan peyi a. Daprè tout enfòmasyon, demen dimanch lan, tout ponp ap gen pou yo ouvè pòt yo byen laj pou bay gaz libelibè, jan ke tout moun te swete sa fèt la. Alò, gen yon kamyon gaz ki genyen plak li 22 133, li menm ki t ap pran direksyon Ench, ebyen nèg yo rive nan wout, e chofè kamyon avèk lòt konpayèl li, ebyen yo rive nan wout, ebyen yo detounen kamyon gaz sa kote ke yo vann gaz la. Yo vann gaz la pa dwoum depi nan wout lan. Donk, mesye yo vann gaz la. E nou pral wè videyo an kote ke mesye yo li menm yo rantre avèk kamyon gaz la, ebyen yo fè piyay nan gaz la. Donk, gaz la li menm li pa jwenn chans li pou l rive Ench. Ebyen videyo a ki te deja ap sikile pèmèt avèk jij depè nan vil Ench e lapolis lan te deja prepare papye tenbre t ap tann mesye yo avèk kamyon an ki panse yo pral vin bay pawòl pa yo. Ebyen, an arivan mesye yo li menm nan vil Ench, ebyen papye tenbre te prezante devan yo kote ke mesye sa yo li menm yo twouve yo nan gadavi nan vil Ench. Ann swiv avèk atansyon, ebyen, e ti bout videyo sa kote ke mesye yo li menm yo t ap depatcha gaz la. Sa sèl bagay ou pa janm fè. Wè bagay yo. Pou gaz la, bay la, taximan yo, yo pa ka jwenn. Wè polisye yo, gad gwosè cheve nan tèt misye. Mezanmi, nou wè bagay yo, nou wè kijan dil yo fèt. E polisye wi, ankò, udmo, cimo. E nèg sa yo k ap sekirize dil la. Alò, kòman nou wè peyi sa? Èske sa se yon peyi li ye? Medam e mesye, lapolis mennen yon batay avèk gwoup 400 Mawozo a kote ke gen plizyè ladan yo ki ta pran lafuit e plizyè lòt tonbe. E daprè enfòmasyon e yon odyo ke nou pral fè w tande la, e pa genyen 400 Mawozo ankò paske yon bon pòsyon nan 400 Mawozo a ta sanble disparèt anba kout bal lapolis ki te kwaze avèk yo nan zòn pon pou ale Kwadèboukè. E ann koute yon odyo ki kapab pèmèt ou konprann plis sa ki pase mesye 400 Mawozo yo li menm ki te jwenn anpil kout bal nan men lapolis. Guys, banm di nou yon bagay, se pa 400 mawozo ankò kounye a, se 180 mawozo ok, non an chanje aswè a, 180 mawozo, epi e lanmò 100 jou nan yon ti tan ankò non l ap chanje lanmò avi ok, nap swiv. Mesye, li posib wi, li posib paske yo di m lanmò 100 jou te nan pikòp la, nan pikòp ki kwaze avèk blende a, epi blende a anvayi nèg yo, nèg yo vin, nèg yo vin, gen lòt nèg ki vin vini ki te sou moto, konprann anpil nèg, nèg yo pèdi anpil nèg, anpil nèg. Sou pon taba yo kwaze a blende a, m gon pwomosyon m menm ladann, se li ki pran enfòmasyon sou gwoup pwomosyon an, ki demanti nou avèk bagay operasyon, li di se pa operasyon bagay FBI, se yo menm ki kwaze a blende a pandan nèg ap sot sou plas Kwadèboukè. Yo kwaze a blende a, kwaze a pikòp nèg yo. Ou konprann epi nèg yo anvayi a kout bal, nèg yo sène yo tou men yo nan blende yo menm epi y ap fè sa yo konnen a nèg yo. Ebyen nou rive nan fen enfòmasyon pou jounen jodi an. Ebyen nap di tout moun mèsi paske ou te pran san w, ou te pran tan w, ou te gade videyo sa jiska la fen. Si w potko abòne avèk paj la, Pa bliye fè sa koulye a la menm pandan ke map pale avèk ou la al abòne avèk paj Maximivo a. Kite yon like anba videyo sa, lèse yon kòmantè konsa sa ap fè nou anpil plèzi. Orevwa.